Ayisyen. Men gen fakto sa la, se yon fo fakto li ye. Rezon ki fè m di yon fo fakto li ye, paske m fin pran kòb la sou li deja. M pa konnen kijan m ta fè, men papye a, m fin pran kòb la deja. Sa di m gentan se yon fo li ye, depi deja, ou deja fin pran kòb la, la deja se yon fo li ye. M pa konnen kijan pou m fè m ta bon sou yon fanm. Kòm se gason m ye, m ap kreye yon mwayen tout fason pou m wè si m ap bon sou yon fanm. Paske m deja konnen depi wè sa nan men m, l ap deja konnen se kòb m gen sou li, m konnen kenpòt sa m di la, m konnen l ap dakò. Kòman kiyèl fò m ka fò m bon sou fanm avè l kanmenm fò m bon sou li. Kòm se mache m ap mache m ap kontinye wout la pou m wè si m pa fè kont avè yonn, petèt m a bay kèk djòlè jis pou m wè si m a bon, si m a bon ansanm avè l. Paske m panse m gen pawòl wi. A gen kote m bay bon sou fanm jodi a la. Pou m pa bon sou fanm lan jodi a, fò de fanm pa pase nan wout la menm. Pou m pa bon sou yon fi. Men m pase de maten m chita la, m panse kèk ti pitit te ka pase. M pa konprann non. Antouka, m ap swiv pou m wè toujou paske m konnen jounen an la toujou. Mezanmi adje Bondye, depi maten m nan lari a Seyè, bagay yo tèlman pa bon pou mwen m pa konn kisa pou m fè ditou ditou m pa konn kisa pou m fè. Bonswa wi. Bonswa. Pa pi mal non. M te wè w ap plenyen, sa w genyen? Mezanmi pou m byen di w, m pa konn kisa pou m fè menm tèlman bagay yo pa bon pou mwen, lè m di w bagay yo pa bon pou mwen, bagay yo pa bon pou mwen. Depi maten m nan lari a pou byen di w menm, depi maten menm manje m pa manje, menm dlo ki dlo m pa bwè, tèlman bagay yo pa bon pou mwen. Oh madanm, yon moun tankou wè ou menm madanm, wap di bagay pa bon pou ou madanm. Adje, bagay yo pa bon pou mwen ditou ditou, bagay yo pa bon pou mwen. Mwen lè m tande wap mache wap. Adje, m pa ka pa mache pou m pa plenyen paske pou jan m santi m ye, se mwen ki wè ki wè kòman kò an m ye. Se mwen ki wè jan m ye ki fè m ap plenyen. Madanm, wap kite sa pou yon lòt moun, yon moun ta yon moun byen kanpe tankou menm madanm, m pa kwè yo te ka di yon bagay konsa. Non. Bon madanm. Men Bondye ki fè sa. Mwen m la pou m ede moun, tout moun ki pa kapab. Wi. Mwen gen frè m lòt bò. A di mwen gen frè m, mwen gen plizyè frè m. Wi. Miami, Chili, Brezil. Wi. M gen sè m, frè m, tout sa. Wi. A di mwen gen anpil papye. Sa ou wè la, se kòb mwen gen sou li la. Ah, papye sa? Ou wè sa m talè la, talè la? Ah, ok. Ou ka pa te wè, ou wè sa? Se ladan kòb la ye. Ah, bon, e, w ap ban m li? Non, e pa konsa, e pa konsa, ou pa ka twò cho, m ap esplike w. Sa se kòb ki ladan l la. Ah, ok. Ou wè konbyen l ye? M pa bezwen, m pa bezwen fin di. M deja wè, m deja wè konbyen l ye. Ok. Sa vle di se yon kòb ye ladan. Wi. Mwen, m prè. Adje, jan bagay yo di pou mwen la, si Bondye ta fè. M prè pou m ka ede nenpòt moun ki pa kapab. Ah, ebyen ok, dakò. Bon, m pa konn si w, m pa konnen sa w vle fè. Si w dakò, m ap jere w li. W ap ban m papye a? M ap jere w li, men yon fason, m pa konnen ki fason. Non men mwen, kenpòt sa w di m m ap dakò paske se mwen ki santi kouman kò an m ye depi maten m nan lari a m byen di menm manje m pa manje paske pou jan m santi m ye bagay yo pa bon pou mwen menm. Sa pa bezwen di bon, pa gen pwoblèm. M ap ba w li. M ap ba w li tou senpleman malgre se pa malgre pa non ki sou li, ou pa tande ki valè. Depi w valè lonchè atè, w ap annik retire sa k andedan an. Ou annik retire sa k andedan an, ou prezante l. Ah ok. Depi w prezante l, w ap ba li epi y ap ba w tout kantite kòb ki sou li. Ah, y ap ban m tout kòb ki sou li. Ou gentan wè se anpil kòb ki sou li la. M wè sa wi, m wè se anpil kòb. E kisa w ap fè? E kisa w ap fè? Men just w ap ban m li, di m w ap ban m li pou m ale, pou m al chache kòb la. Non, m pa ka ba w li gratis konsa. Paske depi maten m nan lari a, e kisa m vle fè? Dayè, mwen menm se yon gason, ou menm se yon fi, m pa bezwen di w anyen ankò, ou menm fò w ka konprann kote m vle pale avè w. Sa di w pa t ka fè m kado sa gratis? Non, m te ka fè w kado, men nan pwen sa, pou jounen jodi a, e pa gratis m kapab ba w li. M ap ba w li yon fason. Si w te konnen jan m te, si w te konnen jan m t ap soufri, ou t ap tou ban m papye a, m t ap tou al chache kòb la yon fwa. Ou mèt ale. Non. Ou mèt ale. Bon, m di w yon bagay, m di w yon bagay, w ap fè sesi, w ap fè sela. Ebyen m dja, si w ap ban m li, m ap jere w pou sa. Kisa, e pa kesyon w ap jere m. Di, pale avè m klè, di m men tèl bagay w ap ban mwen. Paske mwen, mwen gen anpil lajan. Sa di e pa sa k ap fè m plezi, ou konprann mwen? Mwen gen frè m lòt bò, mwen gen sè m lòt bò k ap voye kòb ban mwen. Sa di kòm w ap plenn, m te ka fè w kado sa, w dèyè kòb la ou nan bank lan. Ou konprann? Ebyen dja, pa gen pwoblèm, m ap ba w plimen. W ap ban m plimen? Ebyen pa gen pwoblèm, paske mwen gen sè m lòt bò k ap voye kòb ban mwen. Mwen plimen. Ann ale. Ann ale, ann ale. Mwen mete, mwen mete bèl la, mwen mete bèl la, depoze, depoze la, mwen depoze la. Depi maten m nan lari a la. Non, kounye a, atann, frèt la, kounye a, ou pa vle pase la, kounye a la. Mezanmi. Mèsi anpil wi. Bon, mwen pran sa pou mwen. Se ou konnen kisa w fè pou mwen la. Mèsi. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Paske m pa konn kisa pou m te fè la. Non, pa gen pwoblèm, mwen ale, mwen ale. Mèsi, m ale wi. Dakò, dakò. Yon bòs pou yon jwèt, ou konprann sa m di w la? Yon bòs pou yon jwèt. Men kote bon. Se yon limenna. Yon limenna konsa k ap mache. M pa t panse m te ka bon sou li. Men malerèzman m bon sou li. Monchè, antouka, m pa prete non, paske lè w byen gade, li ka ap gade papye a, lè w byen gade, li wè li pa bon vre, li retounen dèyè m la. Ban m ale, m pa prete. Se sa pou mwen. Depi maten, m nan lari a, grangou rete on pwen pou touye m, m pa jwenn on moun fè m kado 50 goud. Kounye a, Bondye fè m ap pase, m jwenn on mesye kote l chita, men li fè m kado on chèk. Mezanmi, ou kwè se pa Bondye? Men m fè on erè, mesye a fin ban m chèk la, m pa gade. M pa gade pou m wè si li pa sot nan bank deja. Bon, m gade pou m wè, m pa ka fè bagay egare sa. Atche! Jezi papa, gade kote m konnen m fin bon, Bondye fin bon delivre m. Gade mesye a fin touche afè e kon fini bon, li ban m papye a mezanmi. Bon kounye a e si m pa t gade papye sa m te rive nan bank lan m t al lonje mezanmi yo pa t ap bat mwen nan bank lan? Atche! M fin konnen m pase yon bon jounen paske pou jan m nan mizè, pou jan m pa bon. Sa ye mesye a fin touche kòbèy, se lè sa li wè li ka pran papye a pi ban m. Ah Bondye, ou ki konnen, se ou ki konnen tout bagay paske ou wè mizè m ap pase, epi kou m fini di konsa se pou m peye ankò. Li di kou m fini pou m peye ankò. Humm ebyen Bondye se ou ki fèy, se ou ki fèy mache chache pa dòmi san soupe. Si kon m tap pase a li te rele m te vire dwon m t ale m pa tap tonbe nan bagay sa.